O si Kris pa t avè m, kòman m ta ye? Eliana, ou, n ap wè 2022 a wi pitit, bon zen pitit. Vin achte, vin achte, vin achte! Ooh m santi 31 desanm sa son gason li ye paske lap fout mwen move pwent nan moman an la mezanmi moun yo poko. Madanm, konbyen moso joumou an? 15 dola moso joumou an. Oh, sa 15 dola a? Ou pa bay li pou 10 dola a? Ou mèt achte l. Oh, joumou an bagay, ou pa bay li pou 8 dola a? Ah pitit, kòm m bezwen vann joumou an ou mèt achte l 8 dola. Joumou frape sa e pou 5 dola pou m achte l cheri wap achte wap vann mwen. Madanm, wè dènye grenn jou k ret nan ane a la m anvi bon moun. Pa fè lwa malkadi a moute m paske gen de lè m rete m pa konn sa map fè a pitit. M ka tounen yon pat m ka grennen sou w la m fout ou 3 kalòt devan kòmantè. Non madan Kolèt boyo, wap ka kenbe malkadi sou w wap kenbe malkadi sou moun k abitye tande al 6. Ah ah! Ansyen dam dam be e domaj ou pa gen de lòt stòf ou avè w non vya vya. Ti poulèt sove, madanm wa bezwen w pou l al fè w yon kaka poul avè w wi ti moso balèn mizè devan Sentandre Pòl. Ou pa wè palmarès ou ret nan men potè Kwabosal sèlman vye madan Kwabosal. Oh yes, fò m ta madan Kwabosal menm wi paske m wè w kanpe pi rèd kon i k ap tann pwen. Gade ansyen matlòt manman w pran men w tande 2 zewo pa gen revè vre tande salòp. 99 s on chif pè li ye 66 pa gen revè.